Ban m di w Martine, m pa pwomèt ou m pral prepare kè w. Se vre sa k pase yo deja brize kè w, fè w sa w pa t dwe fè w, men se pa t janm Brisly. Martine, fanm tankou w yo pa merite yon gason mechan. M p ap di m bon, men apre eksperyans, w ap wè m se moun ou te sipoze genyen deja. Fè m konfyans, menm si m ta anvi fè w yon mal, kè m p ap pèmèt mwen Martine. Dezyèm ki te pase a te di m menm pawòl sa yo. E li te menm moutre m li pi sen ke Sentespri. Men, anyen nan sa t ap di m yo pa t abouti. Martine, ou ka jwenn plizyè ki gen menm non avè m, men ki p ap gen menm konpòtman avè m. Kwè m, m p ap trayi w. Brisly, si yon jou m ta asepte renmen avè w, pa panse se pou bèl pawòl, paske bèl pawòl pa ka fè m mache ankò. M pa di w bèl pawòl tou non, Martine. Mwen jis di w sa w enspire m di w. Dayè, enspirasyon m sot nan ou menm. Mwen renmen w Martine. Moun ki vin sou blòf yo, yo p ap janm aji tankou m. Kwè m Martine. Okontrè, yo bay pi bèl vizay pase w. Malè a yon jèn fi ki kouri livre kè l bay, paske yon gason ap di l bèl pawòl. Martine, yon lè w ap wè se pa t janm bèl pawòl m t ap ba ou, e w ap wè se kè ki t ap pale, se pa t bouch. Kote nou ye la, si m te bezwen itilize w, m t ap fè l, paske pyès moun pa ta ka anpeche m. Men w wè m kite se kè w ki pou deside. Ou ka konprann sa, Martine? Se pa konprann m pa konprann ou non. E ou demoutre m ou pa yon gason gwo soulye. Men, Brisly, m pè. Ban m di w. Kalas! Sa se Kalas wi k lage bonm sa. Ay, o o Martine, pa fè m kaka sa. Kijan w fè nou 3 men yon kote gon gaz ki fèt se mwen w chwazi di ki fèt. Pa fè m kaka sa tande menn. Bon se ou menm ki fè l Kalas se pou w pi mechan pase tout moun menn. M pap ret menm kote a misye leve n ale, leve n ale. Wè Kalas, wè Kalas, m pap di w anyen.